Monchè, imajine w, mwen menm dèfwa m konn ansanm avèk Taïna, nou ansanm. Ou menm ou la pou kò w. Kounye a n pral fè bagay yo a 4. 2, 2. Larivyè a 2, 2. Nan lari, 2. Nan pwogram, 2. Yo e kounye a k pral gen koze. Antouka frè m ban m prese vin sou ou la. Degaje w kou mèt Jan Jak laba a, ou konprann. One love. Ou konnen se ou k gen lajan, mwen m pa gen lajan, a vle di degaje w pote lajan pou n fonksyone. One love, pa gen danje. M ap vin pou jwe kolonbo a. Ah, ou ban m vag. Kòman ye wikenn nan? Sa anfòm? Anfòm, wi. Mèsi. Genlè ou te pou menm sèl? Ou konnen m toujou konsa depi m sot travay. Fini non, m devan, wi. Bon, men bon chè. M ap tann ou. Fè vit, wi. Dakò. Tout tan. M pa wè w menm, papa. Depi travay la, ou jwenn travay sa, ou pa ban m chan menm. Bon, ou konnen cheri, se pa fòt mwen, ou konnen m ap travay, m fatige, lè m vini, m oblije fè ti kouche, ou di m se ak Sara m ye, ou konprann, se sa ki fè m pa gen kontwòl mwen. Se sa, travay la ak Sara. Fòk wè Sara chak jou. Bon, on fi m renmen anpil cheri. E m sot travay, se de bagay ki primòdyal pou mwen. Sara epi travay mwen. Ou konprann? Ou konnen, an palan de sa, ou te di m bezwen m. Bon nouvèl pou ou cheri. Bon bagay ou konnen an. Ki nouvèl? Sa ansent? Non, li pa ansent. M pa konprann, m di w m pral bay yon nouvèl se si l ansent. Non. M pral marye ak Sara. Kisa? Marye menm? Ou fin jwenn yon travay ou gentan pral marye? Ou fè m sezi wi. Angel, ban m di w byen. M te mèt pa t jwenn travay, m te mèt te pòv, m s on moun legliz, m pa ka pa marye. Tout jan fò m marye. E m renmen sa. M pa di w anyen non, m pa di w anyen pou sa non, men m jis wè ke w fenk jwenn yon travay. Non, non, ban m di w byen. Non, paske mwen etone ki fè ekonomi an cheri. Se sa k pral ede m fè. Ok. Men bòn chans, m swete nou byen, byen, byen pase. Bòn chans. Dakò, mèsi. Ban m di w, Angel. Ou wè Sara? Manman m, papa m, frè m, sè, zanmi pa ka retire sa k nan tèt mwen an. Tande, s on fi m renmen anpil, m ap fè tout bagay wè, a Sara, paske m vle sove relasyon sa. M pa di w anyen non, pou w gentan monte sou mwen la di mi. M jis ba w yon konsèy antanke se zanmi w, m wè ke ou fenk travay, ou poko menm touche menm, ou ka fè ti ekonomi. Jis, non, ou wè m s on nèg ki pa konn fè kou, anplis tou. Men jis m ba w yon repons, ou konprann sa m di w? Men ok, m pa vin pou m rete non, m prale. Bonè pou sa? Mwen m prale, m gen lòt bagay pou al fè. Ou pa pran, ou pa pran anyen, menm yon ti dlo menm. M prale. M swete w bòn chans ak Sara. Jan w renmen ji, m ap achte ji pou ou cheri. M te manje lakay. Ebyen, pa gen pwoblèm. M pa bezwen al kote w tou paske mwen. Pa enkyete w, m prale. Bòn chans. Angel. Angel. Kisa m pran la? Angel. M pa konprann Angel. On zanmi. Sa k pase m pa konprann. Sa Angel gen nan tèt li? M renmen madanm mwen, m di l sa m wè l rapid m wè l chanje. Panse l panse sa. Premye moun m ap ba l 4. Ou nan maryaj la se Angel. Li mèt fè sa l vle l ap la kanmenm. Paske beze sa fò l wè l. Wi men sa k gen la? Nan stad la m ye wi. M ap gade mesye k ap jwe. Wi n ap vini? E sa m konnen depi nou pa m ap vini. Bon, m pa renmen sa non. M pa wè. Depi lè l te sot ak Vanessa m pa janm wè l. Aprann kite l enjoy yo non. Kite yo enjoy. Bon, m ap wè nou talè. Boucha cheri, tande cheri a, tande non kisa. Bon kòman ou fè konnen m la? Konnen kisa? Hein? M ap pase lè w wè m epi ou gen dwa kite m vini. Mwen nan telefòn epi kisa w gen pou di m? Kisa w gen pou di m? Depi aprè sèn nan, donk m pa janm pran chans pou m wè w, pou m pale ansanm avè w, pou m te prezante eskiz mwen. M konnen m gen bon kè. Kouman w gen bon kè aprè sa w sot fè la w gen bon kè? Ya m gen bon kè, se travay Jezi m ap fè. Si m ap fè travay Jezi, si yon moun mande m yon sèvis, m ba l sèvis la. W ap fè kon moun mache kouche zanmi moun nan epi sa se travay Jezi w ap fè. Ou wè sa ekri nan Bib la? Èske w wè l ekri? Se paske li mande m yon sèvis, m ba l sèvis la. Paske w wè l mande w sèvis la, w mande sèvis la? Se pou padone m. Bagay Bondye ap fè, wi, m padone w. Sèl kou sa, m padone w. Bagay Bondye ap fè. Èske w wè li nan liv la, m mande w? Bon, m panse gon kote l ekri kanmenm. Ou konn sa k pase, mwen m bliye w, m bliye nimewo telefòn, m pa rele w, m bliye si w egziste wi. Aprè, aprè tout sa w sot fè m nan la, m te gen kò m te pale avè w. Fò n pale, mwen m pa gen anyen m ap di avè w non mwen menm. Ann ale, ann ale, ann ale. Kote? Bon, m kote vin gade basket, se paske w rele m fè m kanpe la. M pale avè w, kouman m pale avè w? N ap diskite. Kouman m pale avè w? N ap diskite aprè. Nou ka diskite la. Diskite aprè. Vini, vini, pa fache avè w. Pa fache avèk papi. Papi? Si se papi m ki bagay ou pa t ap janm fè m. Bagay ou pa t ap janm fè m. Koman ya pa t bon? Men la wi. Li damou. Pa mwen, oh, gad yon koze. Ebyen sou mwen m ap ba w kalòt la wi, ou pa dwe manyen, ou pa gen dwa nan mwen ankò. Dwa w te gen nan mwen l fini. Li pa fasil cheri. Li ka fasil wi lè Vanessa pa nan vi w ankò. Son sèvis li mande w, m ap gen prèv aprè li pa nan vi w ankò lè sa mwen avè w n ap ka tounen. Toutan m poko gen prèv sa m poko ka bay. W ap vin lakay mwen, si w se yon prèv w ap vin anfas, w ap ban m prèv kòman mwen ki ka mache avè w e pou ta bay sa pou m prèv. Sa ou fè, m pa konnen. Mennaj ou gen? Ay di gon bann ou pakèt. Se yon fason pale men. Ou byen ta mande fè men a sa w te di m non? Ou t ap blage m nan. Lè w te wè m sou chimen m t ap pale avè m a sa w te di m. Ti apèn ou wè ti dam nan yon jou ou wè l avè m, ou gentan kouche l. Se te li menm ki te jis mande m yon sèvis. Li te mande w sèvis, enben travay Bondye ap fè, ou fè l. E apre, m ba w respè wi. Ann ale. Ann ale kote? Sa w pral fè avè m? Antouka m pa gen tan a pèdi ta. Non, bon match m ap gade, kite m al gade match. M pa gen tan a pèdi. Kisa? M di w m pa gen tan a pèdi pou m pale avè w nèg. Wi. Epi kite m gade match mwen wi. An palan de sa menm, ou pral legliz? Ou pa abiye konsa? Men non, mwen jis pran teni an konsa cheri. Wi. Ou konn pa vin ditou. Sa ye la? Konnen mwen gen kont soti avèw. Men m kwè lòt rejim ou sot. Ah ben, jis sa mwen vle fi a se yon bagay espesyal. Se vre cheri. Lè w pale de bagay espesyal, kisa i ye konsa? M anvi w cheri. Ou pa santi sa? Wi men mwen menm tou m anvi w. Men gon bagay ki lesansyèl ke w kapab fè e ni mwen ni ou nou kapab fè. Se kisa? M jis vle fè w plezi. Fè m plezi nan ki sans? M ap fè ti soti avè w. N ap prèske soti menm jan nou te soti lòt jou la. Menm lè ke nou pa t rete anpil men n ap fè ti soti. M fè pwojè pou m ale ansanm avè w e vizite kèk. Makèt. Pi bèl makèt ki te ka genyen nan mond lan. Anarèl li fè yon lè wi, paske bagay sa Anarèl fò w kite l wi. M ap swiv ou la pandan m wè w ap vini la, m wè w ban m plizyè latwoublay la wi. Bagay sa fò soti ladan l wi Anarèl. Se pa t fè m sa pwoblèm. An palan de sa, kòman moun yo ye? Kòman? Bon, nou la, nan lalit. Ou konnen Taïna te tounen. Taïna tounen? Si w wè manzè vini nan kay la kounye a la, bon, si gon debyen nan men mwen, se yon sèl ki la, se yon bouwèt pou m ta rantre andedan l, oubyen yon kabwa. Pou gwosè a Taïna. Li vini pou li tounen madanm ou? Non. An palan de sa, m vini, yon nonm nan pral marye. Dimitri? Wi, misye pral marye. Ah, wi, wi, bagay sa. Bon, se yon fèt. Bon, depi ou gon nèg kounye a la, ou gon timoun ki pral marye, se yon fèt wi, Anarèl. Paske kounye a la, ou pa t jwenn lajan pou bwè kleren, w ap jwenn lajan pou fè nòs. Sa Dimitri fè, li bay tifi a gwòs. Bon, m pa konn sa pou l fè paske yo renmen lontan. Kounye a, m tande l vini, paran tifi a mande misye, paran pa l, kounye a l vini, bon prezantasyon. Ki dat maryaj la? Poko gen dat, paske se ou m vin chache m vini pou nou ale. Ah, se mwen k ap remet dat la? Non, pou nou al nan prezantasyon la. M t ap di w si se mwen k pastè, m konn se pastè ki mete bagay sa yo. Oubyen leta sivil, jan y ap fè a. Bèl se chosèt, m achte ba Dimitri, se yon timoun ki grandi nan mawon, m pa ka pa fè yon jès ak maryaj la. Mèt se chosèt, kòm swa li. Men mesye sa wi. Se yon tounen pou tounen la. Alò, kòm nou dizon. Wi, kòm nou dizon, bon, e salye medam yo pou mwen, m ap vin wè yo. Lalo wi. Lalo! Wi pa! Vini m pale w nan piton wi. Yon soti m ap fè la pa. Pase. Yon soti w ap fè. Sa vle di ou menm chak jou w leve w soti? Bon, e sa pou n fè? Bon, sa ki ofri nou ankò? Si n pa soti, sa w vle n fè pa? Sa vle di, chak jou ou leve ou kite w anndan kay la la, ou kite w andidan vye bout kay la la, w ay fimen ak vagabon parèy ou, w ay bwè kleren. M panse si w mete fimen ladann se yon lòt koze. Ou janm wè m fimen, ou janm wè bouch an m santi rizib? M pa janm wè, men lè w vin andidan kay la, m pran sant la. Non, petèt ou ka pran sant, sa pa vle di ke m sot fimen. Enben oke, si w pa ay fimen, sa w ay fè? Bon, nan fanm. O, petèt la, petèt la. Bon, ou konnen kote w m pran bon djadja, bon djadja, bon bagay. M poko ba w istwa. Enben, ban m istwa. Petèt lè w pran lari, w ap tande zòn nan kòman lalo ap frape. Bon, e sa w di m ou te konn fè? Enben, m pa pran kote w vre pa? Bon, mwen m p ap ba w mantò. M te konn fè sa yo vre, men ou konnen m kite tan sa yo dèyè, nèg kòmanse granmoun. Oh. Bonjour. Bonjour, bonjour. Bonjour Sarah. Bonjour. La fòm ta prale la wi Timi, kòman w ye? Ok. Wi, Sarah, kòman w ye? E ou nou ban m nouvèl yo papa? Felisitasyon, m vrèman kontan. Felisite w. Dakò, mèsi. M ta swete ke bagay mache byen. Wi, ak Jezi tout bagay ap mache paske depi toutan moun renmen anpil, renmen anpil. Sèlman Sara, ou wè Timi, ou wè moun sa w ap gade la? Se zanmi m, vye zanmi, bon vye zanmi. M ta swete ke w pran swen Timi ak tout kè w. Poutan m tèlman renmen nèg sa pitit de je nan tèt. Sa vle di, m panse m ap tèlman pran swen m pa konnen. Ok. Ou menm menm ou vin pale w. M ta swete w pran swen Sara. M ta swete, dayè m konn bout ou deja, m ta swete ou pa fè m fache. Non, se pa sa. Ou konnen ki Sara. Ok. Se madanm li vin marye. Ah, li enpòtan. Wi, dakò. Epi, kilè n ap wè la? Bon, m wè w okipe. M prale. M swete w bòn vi a de, papa. E kilè n ap wè manman? M pa konnen, ou k konnen. Ok, dakò. Ebyen, rele m. N ap pale. Ok, mwen ap byen pase. Ah, ou konnen, cheri. Bòn wout. w vini, mande pou Tòti. Kot Latòti m te vini? Kot Latòti ou te, ou si se sòti. Tòti! Paske mwen, m konnen w, m konnen w. Paske m konnen w, ou s on nonm abitye, ou te vini la. Ou te vini la nan menm bagay ti nonm nan de ki donk ki te vin ap nan menm konkonbwèt a ki te vin mande pou manmay, kounye a i vire, ou menm ou vin regle yon lòt transaksyon, ou di se Tòti. Non, sa avè w m ap pale wi, mon nonm. Kòmsi kay isit la, se ou, hein. Tòti m te bezwen. Tòti a. Wè, wè. Alo? Gen Tòti mesye. Ou bliye m menn? Ah bon. Nonm sa se Ou bliye nou konn jwe boul ansanm nan tèren anba a. Kòman? Ah, ou nan kleren? Tande, tande. Kòman? Ou konnen, bon ou bliye nou konn jwe boul anba a monchè. Nou konn jwe boul anba. Ou bliye lè n te pran frandjanm nan la a monchè, ou bliye m menn? Nan ki tèren? Tèren anba a la monchè. Nan ki stad? Wè, nan ki stad? Non, mwen se sa, nan ki stad? Wi, nan ki peyi? Nan ki peyi? Mwen menm. Tanto ou di nan kleren, mwen santi m. M pa rekonèt ou. Nan rèv nou te kwaze? Ah, Tòti ou bliye m. Ah, monchè, Yo, pa manyen m, frè. Pa manyen m. Pa manyen m. Ah, Tòti, monchè. M pa menm rekonèt misye. Ki a Tòti sa? Kòmsi w ap manyen li, li di w pa manyen, pa manyen. Ok, kounye a Tòti, ou pa. Si w vin sou dyèl avè nou, si w vin sou dyèl avè nou, di w vin sou dyèl. Wi, ok, Tòti, m ale. Kòm ou pa rekonèt mwen, m ap pa etone w nan tèren an. Ou konnen visye m ap kenbe. Visye m ye? Gade kòman misye frekan vini, hein, hein, hein? Talè lage kabrit la nan dèyè w. Ou ta, ou, si ou, mwen, si, bon, ou pa, ou, kòl jennonm nan ou kite l ale konsa. Gade, kanpe, kanpe m balo, hey, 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 kanpe m balo, fò di, fò misye di lan sa l te vin fè la wi. Bon, Tòti, nan kisa ou twouve w la? Jenn gason sa, se menm li menm ki te vini la nan koze manmay la, ki te vin di granmoun nan dyab la wi. Bay Tayna? Wi. Kounye a li di se zanmi w. Zanmi m? Ou pa deja wè se sou blan? Bon, se zanmi w, èske w konn manje rèd bagay, lè l ap prale la, li di w visye? Non, sèl pa nou m konn manje la. Sèl pa nou. M pa manje, m konn kite w ay nan vwazinay. Non. E, talè, ban m di w. Ou pa sou moun? Ou pa sou moun? E jan bouda Tayna vin la avèk Loudwi? Ah bon! Ou gon bwa nan men w pa fout l yon kout bwa? Non, se pa konsa w reyaji. Paske lè m, si m lanse bwa, li ka pa gen lide pou li tounen ankò, li ka tounen ankò. Kounye a la, ti manchèt la, ay pase l nan lim pou mwen. Pa pran tèt misye w fre nan pòch ou. Ou ki konn ap jere sa. Ou di sou nan bouda l Loudwi vin ankò. M pa konnen si Loud oubyen Tayna. M pa konnen. Mwen m pito m Men pou Loud lib, m ap swiv Loud. Petèt Tayna. Misyon Tayna ok. Jiskobou. A vous autres, kòmandan. Men Loud li. Non, Loud s on timoun de fanmi, n ap jere sa. Mwen m pa nan Loud. Ok, pito. Bonswa, papi. Bonswa, pitan, kijan w ye? Pa twò mal, e ou menm? Ou konnen, granmoun nan la, kò fè mal k ap tiye l. Souple, Lalo pa la? Lalo? Wi. Se kiyès k ap mande pou l? Taïna. Li pa la non. Li soti lontan? Bon, se talè a la l fenk soti la. Li soti, m pa, depi talè a l poko vini. M pa konnen, li gen lè ap jwe domino ak zanman yo anba. Ok. M te byen kontan wè w. Bon, mwen menm tou m te kontantman wè w tou wi. Bon, ebyen m p ap rete non, m prale. Ben, on pwochèn fwa. Ben, ok. Ok, pitan. Jezi! Humm! Gade de ka yon moun. Kounye a sa m wè la, bon pitan wè m tou pèdi wi. Bon, jan de kay ap souke la, gade, de kay tankou se bit patat andeyò. Pitan wè m tou pèdi. Bon mwen m pa konn sa pou m fè. Genlè m ap tou rele bòs la epi tou fè on sèkèy pou mwen. Ban m wè. Swa m, ban m wè, swa m ba yo fè on sèkèy pou mwen oubyen m ba yo fè on kòstim pou mwen. Pase sa m wè la m pa kwè pitan mwen ap ka rezistans a fas a y menm. Bon, antouka pye bwa sa ap byen fè on bèl sèkèy. M tou fè on sèkèy m antere li pase sa m wè la li p ap ka rezistans a li menm. Alo madanm. Kòman w ye? Ou sonje m te di w mesye a ap sot avè m jodi a? Devine kote l mennen m. nan yon makèt. Bon, m panse misye pral avè m nan otèl pou n jis enjoy nou, epi pou n al lakay mwen, li mennen m nan yon makèt. Kèt mesye, èske se ti pou pran tout ti kòb ou genyen nan pòch lan nan makèt la? Kòm dam, sa pa pwoblèm. Genlè l panse mennen yon fi nan makèt epi ba l kòb, se tout sa ki lanmou an. Mwen m pa konnen, m ap eseye pale avè l ankò, depi l pa pran koulè, depi l pa fè sa m vle a, m ap just chèche lòt moun. Yo, yo. Lalo menn, sa w konnen k rive m la menm frè? Ou pa konnen talè a m ale lakay Taïna avè Loud frè. M manke mouri. Tande, a monchè, jan w t ap pale m de ti dam lan monchè, m pa ka tann monchè. Eyo! Ah. Si dyab la, bon dyab la manke tiye m frè. Bon, m gen enpresyon si yo te gen lyon, yo t ap lage lyon dèyè do m. Si yo te gen lyon, lyon yo t ap lage dèyè do m. Pye m ki bon, m t ap kouri. Yo, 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 ok man. Talè, talè, talè. M wè dyab la la. Yo, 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 yo. Talè, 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 talè. Men mwen le dyab pase la, talè. Ou pa ka vin kote m? Si w pa ka vin kote m. Bonswa. Salut. Kòman w ye? M anfòm. Nan zòn nan ou abite? Wi. Sa fè m plezi wi. Sa k fè w plezi la? Wi, m pa t panse si m t ap wè yon kreyati tankou w pase nan zòn nan. Ebyen, w ap wè m chak jou. Paske se bò la m rete. Bò la w rete? Wi. Pitit ki moun ou ye? Pè fatra. Deblozay nan bouk oh, eh oh. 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 Deblozay nan bouk oh, nan bouk oh, nan bouk oh. Deblozay nan bouk oh, nan bouk oh, nan bouk oh. Deblozay nan bouk oh, nan bouk oh, nan bouk oh. Deblozay nan.